messieurs, bonjour et bienvenue sur The Haitian Communication Network. Jodi a nou pral fè yon ti pale sur les causes de la situation d'Haïti et konsekans si ke nou pa pwan men nou n al rantre nan yon eleksyon tèt chaje, kisa ki ka rive? Depi lè trantèn zane ki sot pase yo la, Ayiti ap desann yon pant tèt chaje, a grann volim, a tèl pwen n ap mande kote peyi Dayiti pwale. Bagay yo pwale de mal en pire, se tankou lafen rive pa gen anyen ki ka fèt. Pandan ke bri eleksyon ap fèt nan peyi Dayiti, qu'est-ce qu'on peut s'attendre? Kisa nou kapab espere de eleksyon sa k pral fèt lan? Oubyen kisa k menm kòz nou kote nou ye la? Gen anpil moun ki di se enkonpetans nou. So si pral gen eleksyon kounye a la, kisa nou kapab espere? E kisa ki lakòz ke nou kote n ye la a? Nou gen yon sitwayen, oubyen yon mèt, ki fè yon tèl deklarasyon, mwen ta renmen pataje l avè nou sou zafè enkonpetans e eleksyon nan peyi Dayiti ke n ap pale de li aktyèlman. Se depi prè de 60 an ke enkonpetans sa a la e ki mennen peyi sa a kote li a. François Duvalier était un incompétent. Jean-Claude Duvalier se te yon mineral. Tout rès ki vin apre l yo, san eksepsyon, sof Leslie Manigat ki fè 4 mwa, bon, ça ne compte presque pas, ce sont des incompétents. Lenkonpetans mennen peyi a kote li a. E m ap di nou yon bagay. Si nou pa fèt atansyon, les ennemis de ce pays, m wè ki cho anvan anyen pou yo bouyi yon eleksyon malpwòpte ba nou, yo pral mete n nan yon sitiyasyon kote yo pral kwense nan gòj ou, ou bon vale Martelly, ou bon vale ti Divalye. M pale nou wi, se lè yo bezwen mennen w. Nou tout nou konnen deja, Martelly se plis ke lenkonpetans. C'est de la merde qui n'est même pas dans un ba de soie. Kanta ti Divalye a li menm, li di w li pa menm ka di w nan ki lekòl li te ye an Frans. Deja, li montre w se Divalye li ye. Li mantè, li malonèt. Donk sa vle di l vòlò tou. Deja, li gen tandans la. Ce qui veut dire que on moun ki te lekòl, ou di non lekòl la, quel est le problème ki nan sa? Wi, j'ai tairé le nom. Paske w pa t lekòl. M pa gen pwoblèm a nèg non. Paske m konnen nan istwa Dayiti, Anténor Firmin ki pa t pase nan okenn gwo inivèsite, fut Anténor Firmin. Mais il ne l'a jamais caché. Poukisa w pa kache l la? Paske w ap bay manti. W ap bay manti pa malonètte. Alò mentnan, m ap di nou yon bagay Ayisyen. M di nou sa depi jounen jodi a. Si nou kontinye ap tolere ke se blan sa yo k ap mennen nou nan de kafou elektoral, kote pou yo kwoke de malpwòp nan gòj nou, enben peyi sa a fèk kare desann pi ba. Alò, m konnen nan dyòl nou toujou di nou se desandan Tousen, nou se desandan Desalin, alò ke n ap bay tèt nou manti, paske kote Tousen te fèt la, Okap, Breda, m wè se garaj ki la, pa gen anyen ki onore Tousen Louvèti la. Kot Desalin te fèt la, se pa pale. Kot Petyon te fèt la, kay la nan ri de la Repiblik, li kraze, nan mitan Pòtoprens. Kote Kapwa te fèt la, nan Pòdepè, l tounen yon pak kochon, si yo janm konnen kote l te ye a. Kanta pou Kristòf menm menm, m tande ane sa n ap fete 200 zan l, m ap raple nou se pa degoutans pou Ayisyen ke Kristòf tiye tèt li. Pou efò l te vle fè avè n, epi l wè ke malgre tou nou pa konprann li. Alò pa bay tèt nou manti. Sispann ipokrizi a mwen. Anvan e ke n ap pale de Tousen, de Desalin, de Kristòf, de Petyon, ke nou se sesi, nou se sela. Nous avons trahi ces gens. Il est temps d'arrêter de produire de la merde dans ce pays. Il est temps que nou ranmase karaktè nou pou nou di bon, istwa nou te kanpe premye janvye 1804, apre sa nou pran movèz wout. Èske n ap kontinye? Paske blan gen rezon meprize nou an wi. Paske blan wè se malpwòp yo ke nou merite. Paske nou pa kapab, 14 ti nèg pitit peyizan boule nou kay, ou gon prezidan ki se yon ti nèg, yon pitit yon peyizan l al danse kanaval Jakmèl sou kadav yo. Nou pa dwe tolere sa. Non! Pwofesè, m ta renmen w ban m sa w panse de tout dènyè negosyasyon ki te fèt yo, epi avèk. Ou tande opinyon an konfrè a, mèt la. La question qu'on doit poser ici, nou antanke Ayisyen, Ayiti oubyen k aletranje, kisa n dwe fè aktyèlman pou ke nou kapab chanje direksyon peyi Dayiti ap pwan? Ki wòl nou dwe jwe antanke sitwayen, antanke Ayisyen natif natal? Èske nou ka kite Ayiti ap vale teren nan kondisyon ke l ye la? De jou an jou bagay yo ap deteryore. Aktyèlman, legliz ki te yon plas kote anpil moun te ka jwenn refij, bandi, thugs, anvayi l ap kidnape pitit Bondye. Èske nou kapab rete nan kondisyon ke n ye la, fèmen zye nou sur les affaires d'Haïti e kite mesye yo ap fè sa yo vle? Ban m di w sa m panse mwen menm. Mwen menm antan ke sitwayen ayisyen, mwen panse li lè, li tan pou ke Ayisyen kapab leve kanpe. E quand je dis Ayisyen, mwen pale de Ayisyen tout kote, Ayisyen alawonnbadè. Li lè, li tan pou ke Ayiti kapab pran yon nouvèl direksyon. E cette nouvelle direction sa, li dwe stratejik, pa emosyonèl. Dans le sens que lè m di pa emosyonèl paske anpil fwa nou gen tandans a chwazi emosyonèlman oubyen 2 goud, 1000 goud fè n al vote, nou pase 5 an n ap pase nan boubye, n ap trennen nan labou, n ap benyen nan fatra. Li lè, li tan pou ke nou kapab soufri yon ti bout tan, men pou ke nou kapab pran de desizyon estratejik ki pou mennen peyi Dayiti nan yon lòt direksyon. Medam e mesye, se te avèk vou Doktè Yvon Angelus sur The Haitian Communication Network. Now, jwèt nan men w, di m sa w panse. Fè nou pa de sa ke w ta renmen Ayiti vin ye demen. E ki wout, ki sa n dwe fè pou ke nou kapab chanje de direksyon. Merci pour votre fidélité. À la prochaine.